Bonjou, bonswa tout fanatik mwen yo. Daprè nouvèl ki tonbe pou jodi a, ke m pral fè nou tande jodi a, se yon gwo nouvèl. M ta swete pou nou tout tande nouvèl sa, pataje avèk zanmi nou epi abòne avèk chanèl la. Banm kite nou tande nouvèl sa. Nouvèl la vrèman cho. Fin tande l, pa just gade videyo a epi pou nou pa fin tande l. Merci beaucoup. Abòne avèk chanèl la epi pataje avèk tout zanmi nou pou tout moun kapab tande nouvèl sa ki tonbe jodi avèk yè kote Arnel t ay devan jij. Merci beaucoup. Efektivman, kidnaping lan ki te fèt la, se te pou li menm avèk Gracia Delva. Pa mwen ki di. Sa se enfòmasyon k vin jwenn mwen kòm jounalis. Bon, mwen m bay li o kondisyonèl. Kidnaping ki te fèt la, se ta pou li menm avèk Gracia Delva. Mentnan, atansyon, avan Gracia pati, Gracia fè konfidans avèk yon zanmi l ki nan phtk, men se yon phtk se vre, men misye se yon bon phtk. E zanmi, lè l fin pale a zanmi an, zanmi an di misye mete kò w a kouvè. Antretan y ap negosye pou yo te ka jwenn yon antant ant Palè Nasyonal e Gracia Delva. Gracia Delva pè, misye pa pale e misye travèse an Repiblik Dominikèn. Menm zanmi sa a ki nan antouraj Palè Nasyonal, ki gen de lyen a pouvwa trè sere, lè yo pral rale dosye Anèl Joseph la pou l parèt devan tribinal, atansyon, genyen de dil ki fèt ant Anèl Joseph avan menm misye rive devan tribinal. Menm zanmi sa a rele Gracia Delva, misye di l, atansyon, yo pral parèt avèk Anèl Joseph, chèf gang Vilaj de Dye a devan tribinal. Mentnan li posib pou misye fè de deklarasyon kont ou. Selon zanmi an ki rele Gracia Delva, li ba l enfòmasyon an. E efektivman, sa pa pran kèlke jou, yè yo parèt avèk Anèl Joseph devan tribinal. Mwen m te kritike bagay la, m te di atansyon, èske se ta on manèv pou yo lage Anèl Joseph avan 7 fevriye 2021, piske pouvwa a bezwen gang? Paske gang ki sou tèren an pa sifi pou pouvwa a, m te gad dosye a konsa. Men m t al fè on lòt kalkil politik, m ta di, èske misye kapab rale dosye Anèl Joseph la avèk Gracia a, e èske pouvwa a ka rale dosye sa a kont Gracia Delva? Wi, efektivman, mesye kontre Gracia Delva. Men atansyon, mesye yo pa pral pi lwen a dosye a. Paske Jovenel Moïse genyen pwoblèm pa l avèk phtk, se sa k fè l pa t vle Lambert, piske Lambert se yon phtk. Se yon piyon Martelly. Dezyèm bagay, Gracia Delva se bon zanmi Martelly. Sa vle di ke Jovenel Moïse rale dosye Gracia Delva a, rale dosye Anèl la, pou l tempo, pou l kalme, pou l fè misye fè bak, pou l di atansyon ti pap m gen dosye w nan men m, si w ranse m ka rale l. Dakò? E, klèman, ou p ap janm tande Gracia Delva fè okenn deklarasyon nan moman n ap pale la a. E menm si w ap chèche misye tankou zepeng, ou p ap jwenn li pou l fè okenn deklarasyon, ni nan laprès, ni sou Facebook, ni sou Twitter, elatriye. Paske misye kalma l. E gen de moun ki nan pouvwa a, ki se vrè phtk, ki mande misye rete jisteman pran yon rekil de pouvwa Jovenel Moïse la, paske moun sa yo yo menm tou, yo pa konfòtab a Jovenel Moïse pou depa, pou rete o pouvwa odela de 7 fevriye 2021. E sa m di w la yo se de moun ki o nivo palè nasyonal. Se pou sa m te di yè, palè nasyonal li divize an 2 gwoup. Gen yon gwoup ki pou Jovenel Moïse rete, men byen si o pri de san, oubyen o pri di san, dakò, o pri di san, sa di menm si 1000 moun mouri, 2000 moun mouri. Palè nasyonal li divize an 2 gwoup. Gen yon gwoup ki pou. Jovenel Moïse rete, men byen si au prix de sang, oubyen au prix du sang, dakò, au prix du sang, sa di, menm si 1000 moun mouri, 2000 moun mouri, ke misye rete o pouvwa. E gon lòt gwoup ki pa favorab a Jovenel Moïse rete o pouvwa pou evite jisteman yon dechoukaj nan peyi a. Men Jovenel Moïse li menm ki santi ke misye genyen twòp redevans anvè lajistis ayisyèn, anvè lapopilasyon, misye deside a tou pri rete o pouvwa. Atansyon! Lè Jovenel Moïse di se lentènasyonal la k pou vin pran l lan, fòk nou pa egare popilasyon. Sa vle di kisa? Jovenel Moïse deside, si m konprann, pou l ale, men l tèlman gen enkyetid pa rapò avèk lapopilasyon ayisyèn nan sou evantyèl pote boure sou li ke yo ka menm fè l mal. Donk, misye fè apèl avèk lentènasyonal. Sa se yon langaj byen si kòde, se yon langaj diplomatik. Ò, mwen m p ap kite pouvwa a. Sa vle di ke mwen konnen manda m bout, min m p ap kite pouvwa a, dakò? Men m p ap kite pouvwa a. Donk, anfèt, se entènasyonal la ki pou vin pran m, ki pou pèmèt donk mwen genyen yon sekirite a pou m kite peyi a. Si m ta konprann, pa egzanp, si m ta eseye dekòtike langaj Jovenel. Mentnan, jan m di a, Jovenel Moïse deside kite pouvwa a. Misye vle kite pouvwa a. Men, misye vle kite pouvwa a, li p ap kite l konsa konsa, paske pa bliye ke 7 fevriye 2021, sa k pral pase Ayiti a, byen si, l ap ekstrèmman grand. Epi, se gwo bagay. Nou konprann? Kote peyi a ka dechanboule, Jovenel pa vle pou l pase avèk peyi a. Donk, nan yon langaj, byen si, diplomatik, li mande lèd entènasyonal. Kèlkeswa nèg ou wè k ap jape la a, nèg ki nan o nivo tankou Stanley ka k ap jape, pa okipe l, paske l konnen byen L'administration de Biden p ap danse kole non plis tou avèk le pouvoir de Jovenel Moïse, 7 février, yo oblije kite pouvwa a. Mentnan, Anel Joseph retounen nan prizon e, byen sur, ou p ap jwenn Anel Joseph retounen ankò devan jij. Dakò? Ou p ap jwenn Jovenel Moïse, Anel Joseph retounen ankò devan jij. Mentnan, atansyon, kontèks politik la te ekstrèmman difisil. Sa vle di ke si yo t ap rele Anel Joseph devan tribinal, se pa jodi a yo ta dwe rele l nan yon kontèks kote gang ap fè lapli e lebotan. Nan yon kontèks kote gen G9 k ap kidnape moun pasi pala. Nan yon kontèks kote bandi ap touye moun pasi pala. Sa vle di, kontèks la sur le plan politique pa t ka pèmèt ou rele Arnel Joseph, chèf gang Vilaj de Dye a, devan lajistis. Men, puiske gen yon kontèks politik tou ki pèmèt ke e gen de nèg k ap regle de kont a de moun, ebyen yo tou rale misye e pou pe bouch Gracia Delva. Sa vle di, mwen konn dosye w, ti pap rete la. E ki fè ke jij la ki tande Anel Joseph la, misye genyen dosye nan men l e misye genyen enfòmasyon nan men l. Daprè sa ki ta vin jwenn nou kòm enfòmasyon, Anel ta sanble kolabore daprè sa ki vin jwenn nou kòm enfòmasyon e misye site non Gracia Delva daprè sa n genyen kòm enfòmasyon. Sa n ta genyen kòm enfòmasyon, medam mesye. Mentnan, nou pral gade dezyèm piyon sa a. Shelson Sanon nan prizon, sa fè dèzane. E misye akize le président actuel du Sénat, ki se Joseph Lambert, kòm moun ki konn voye l jisteman pase dwòg pou li, kòm moun ki konn fè l touye moun pou li, se pa mwen, se Shelson Sanon, e misye deklare li menm, donk toutan l pa, toutan yo pa mennen Joseph Lambert ba li, donk pèsonn pa ka jije l. Sa vle di ke li gen yon kontansye, yon kontansye dirèk avèk Joseph Lambert. Èske pouvwa a okouran ke gon kontansye ki egziste ant Shelson Sanon k nan prizon depi dèzane avèk Joseph Lambert? Wi. Èske pouvwa konnen Shelson Sanon se yon kriminèl? Wi. Èske pouvwa konnen Shelson Sanon te konn sèvi avèk Lambert? Wi. Poukisa yo pa rele Shelson Sanon devan tribinal depi dèzane? Mwen pa konnen. Mentnan, daprè sa n genyen kòm enfòmasyon, li pa ta enposib pou nan jou k ap vin la yo pou Shelson Sanon ta parèt devan tribinal. Medam, mesye, tande sa byen! Tande sa byen, li pa enposib pou yo rale Shelson Sanon vin avè l devan tribinal pou stope jisteman Joseph Lambert k ap kouri a yon vitès de 100 mil a lè. Dakò wi. Li pa enposib, daprè sa m genyen kòm enfòmasyon. Medam, mesye, mwen di, pran nòt lè m pale. Pran nòt lè m pale. Mwen di li pa enposib, daprè sa m genyen kòm enfòmasyon, pou yo ta rele Shelson Sanon devan tribinal pou kase fe Joseph Lambert. Dakò wi? Pase, ou konprann? Pase Jovenel Moïse konnen pouvwa l fini, Jovenel Moïse konnen pa gen chans pou li rete odela de 7 odela de 7 fevriye 2021. Ebyen, kèlkeswa moun ki konstitye yon baryè pou li sur le plan politique, ebyen, l ap tou rale yon dosye jiridik vin devan w epi pou kase fe w menm jan ou wè l fè l pou Gracia Delva. E Jovenel Moïse, menm si l ta bwè kleren a dlo, li pa ka lage Gracia Delva. Li pa ka lage Anel Joseph. Li pa kapab paske sa nèg yo te fè pou tèt kale gran ravin nan, yo pap ka fè l pou misye. Yo pap ka fè l pou misye paske sa k te pase pou tèt kale a, li te fè skandal, popilasyon an te byen si te an kolè contre sa. Yo te wè se te yon kou monte par le pouvoir. Mentnan, li t ap trè difisil pou yo vini avèk menm kou sa ankò pou Arnel Joseph ki rekoni kòm yon pwisan chèf gang nan Vilaj de Dye. Men kanmenm, piske te gen de non senatè ki te site e Gracia Delva toujou an fonksyon, li se sekretè ti bout sena a. Dakò? Donk, rale yon dosye konsa, parèt li devan jij, devan Gracia, sa ap pèmèt ke Gracia pran yon rekil sur le plan politique paske l ap gen yon dosye ou li gen yon dosye pandan yon dosye kidnaping ki devan lajistis. Èske nou konprann, medam, mesye? Dakò? Èske nou konprann sa m ap di la a? Mwen vle ke nou konprann. Sa vle di ke sa p ap etone m si m wè byento, pa egzanp, Shelson Sanon parèt devan tribinal. Paske Jovenel Moïse, si l pa genyen, pa egzanp, dè eleman ke l ka repwoche w kòm tèl, men si gen yon dosye, pa egzanp, jistis, li ka toujou rale l kont ou. Ou konprann? Pou kase fe w. Mentnan, kounye a, èske opozisyon an pral lese yo pran nan fòm divèsyon sa a? Jamè! Dayè, m pa kwè n egare. Kèlkeswa moun ki ta lese l pran nan divèsyon, kòmkwa, o bon, Jovenel Moïse gen pwoblèm avèk Lambert, ebyen, pa gen pwoblèm, ann tou dakò Lambert kòm premye minis, kòm prezidan peyi a. Ou ta fou? Ou ta anraje? Ebyen, se kòmsi ou mèt te tou di, Ebyen, Jovenel Moïse pa la 7 fevriye, men Joseph Lambert sou pouvwa a, ebyen, se on lòt Jovenel Moïse ankò ki pran pouvwa 7 fevriye pou òganize eleksyon ankò pou phtk. Sa a fò n veye l, byen si, trè, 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 trè byen. Ayiti gen anpil pwoblèm, Ayiti chaje pwoblèm, Ayiti dans la tourmente. Se sa nou menm nou di jodi a nan dosye Gracia Delva e Jovenel Moïse. Ou p ap janm tande Gracia Delva fè okenn efò. E dayè, Gracia Delva pale nan yon sèl radyo ki se Télé Éclair avèk Louko Désir, epi se tou. Ou pa janm tande Gracia Delva pale ankò, ni wè l nan televizyon, ni wè l nan radyo, ni wè l sou Facebook, ni tande sa misye di. Jamè ou pa tande l. Misye pran yon rekil. Èske jij Ikenson Dumé pral kapab afwonte jisteman Gracia Delva? Non! Pwoblèm nan, se pa afwonte Gracia Delva k pwoblèm nan, men se kalme fe misye. Di misye atansyon, ou gen yon dosye kidnaping, ke n konn dosye a trè byen, se nou ki kache bagay la pou ou, pa ranse w a moun la, ou konprann, pa vin ranse w a moun. M konn dosye w ti papa, ou konprann, se yon kidnapè ou ye. Si m konprann, se sa pouvwa a, jisteman, donk voulait dire avec le sénateur en fonction Gracia Delva maintenant en République Dominicaine, paske l santi vi l menase e li jisteman pa ekate posiblite pou l ta pote plent pou swadizan prezidan peyi Dayiti a, Jovenel Moïse, nèg bannann nan, enjenyè a, donk le plus corrompu de l'année 2021. Wi, n ap pran ti pòz, n ap tounen, e lè n tounen, medam mesye, nou pral gade e dosye sa a e ki fè pale anpil, e dosye manifestasyon G9 e 3 milyon goud ki te bay la, epi revokasyon, e byen si Nicole Yvette Altidor, minis afè sosyal, mezanmi, se gwo bagay, 3 milyon de goud ki te bay pou nèg yo te manifeste nan Matisan avantyè, Krisla te la, Mikanò te la, e Babekyou te la, byen si, medam mesye, avèk anpil lòt chèf gang, ebyen nou pral gad dosye sa a, e nou di, pèsòn pa ka demanti sa n di la a, jodi a sou Radyo Intrépide Entènasyonal. Pou w konnen tout sa k ap pase nan aktyalite a. Mezanmi, jan nou tande nouvèl sa a, se yon nouvèl ki apèn tonbe pou jodi a. Tout zanmi m fanatik mwen yo k pral tande nouvèl sa a, pataje lè nou fin tande li, pataje mesaj la avèk tout zanmi nou, tout moun nèt epi abòne avèk chanèl la silvouplè.